cheri, cheri. E ou wè ti flè m pote pou ou? Ah, ki fè depi maten se ti sa w pote pou mwen? E kabrit mwen ye? Ah, cheri, ou konnen fò m fè w plezi. Pa w fè m plezi a. Ah, depi maten se ti sa w pote pou mwen? Ebyen cheri, sa m gen, ou konnen yo revoke m nan travay la. Sa w vle m fè? Sa w jwenn w ap di m la? Kisa w jwenn w ap di m la? Ebyen cheri, m pral vòlè, e pou m al vòlè? Ou wè sa k pase? Kisa cheri? Ou wè jodi an la, men bagay wè m kite pou w ap ban m kay la, oke? Oh, sa vle di cheri ou mete m deyò? Wi, m mete w deyò. Ou mete m deyò cheri? Wi. Èske w si w mete m deyò? Wi, m mete w deyò. Ebyen, ou konn kisa w ap fè la? M pa konnen. W ap mete m deyò ak tout sa w wè m te achte. Kisa w te achte? Kisa w gen nan kay la? Tout sa w wè m achte nan kay la w la, ou pral ban m tout. E pa sèl valiz la. Tann mwen, ah, ban m bagay. E sa yo. Ou mete m deyò, pa gen pwoblèm. E, wè, tout kanape sa yo la. M pral sanble yo, gen kabann nan anndan, m pral demoute yo, m wè recho sa a kanpe la, yon bon 18, m pral pran l. Gen mòtye sa a, fò m pran tout. Frizè a fò m al avèk tout. M pa lwen. M pa gen nan li. M pa gen nan li. Konn sa k pase? M ap retounen, wè, m ap retounen vin dèyè lòt. Ale.